Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi ke nou rantre lakay ou, nou se Pwototip EI, n ap mande w abòne e pataje enfòmasyon sa yo avèk zanmi w. Daprè gwo bri nou tande, nou deside pote enfo sa yo pou ou sou kesyon imigrasyon amerikèn. Nan dat ki te 30 out la, Ozetazini, Prezidan Donald Trump ta ranpòte yon viktwa sou kesyon sa ki rele imigrasyon. Sa vle di Kou Siprèm ta ba li otorizasyon pou ke li aplike kèk nouvèl reglemantasyon pou redwi fason imigran ap antre nan fwontyè amerikano-meksikèn nan. Ebyen, premye pwen nou ta kapab wè, se li di ke migran ki travèse plizyè peyi avan yo rive sou fwontyè a, yo p ap kapab apwouve azil yo lè yo fè demann azil Ozetazini. Sa vle di ke fòk imigran sa yo ta solisite estati refijye dabò nan yon lòt peyi, kòmsi peyi yo travèse yo, avan yo rive Etazini. E si yo ta refize demann sa a nan peyi ke yo travèse yo, lè sa a yo kapab fè demann azil yo, men p ap gon chans, selon istwa yo, pou ke yo apwouve azil lan. Epi èske ou te konnen tou Prezidan Donald Trump fèmen fwontyè sid la, sa vle di fwontyè ki gen anpil Ondiryen, anpil Gwatemaltèk, Salvadoryen, anpil lòt imigran e dè dizèn de milye ki konsène pa desizyon sa a. Epi desizyon sa a, li te pran depi jiyè. Men, li te sispann sou presyon plizyè òganizasyon dwa imen, e pandan kòmansman septanm lan, Kou Siprèm frape an favè Donald Trump. Sa vle di, sa k fè misye twite sou kont Twitter li, e li se yon gran viktwa e li fè. Epi, sa anpil gran konsène, sitou kòm James Cohen, ki se yon pwofesè nan Inivèsite Paris 2 Sorbonne, e misye konprann ke desizyon sa a konsène plis moun imigre, plis moun ki nan sitiyasyon difisil, e se yon vyolasyon lwa federal. Sa vle di kisa? Lwa federal, sa vle di depi ventyèm syèk la, ke yo t ap, se yon lwa ki la depi nan fen ventyèm syèk, men prezidan an t ap goumen pou l wè si l ta kapab mete do lwa sa a atè. Epi, e sa nou kapab di w, bagay sa oblije anpil imigran tann, e yo konsidere demann yo depi Meksik pou yo avanse. Sa vle di, Meksik li menm, li vini avèk yon politik imanitè, malerezman, sou presyon Donald Trump, yo oblije jere bagay yon lòt jan paske gen anpil presyon pou ke yo ta mete taks sou yo, pou ke yo ta enpoze yo de dwa de dwàn, sa rann ke yo oblije chanje politik yo nan Meksik. Sa vin rann ke anpil imigran rete Meksik, men genyen konsa tou ki rive antre Lèzetazini. Epi gen yon gwoup avoka k ap defann dwa moun. Avoka sa yo ki fè pati yon gwoup ki se ACLU, yo di y ap pwosede yon fason pou yo ta kapab kase desizyon sa. Kidonk desizyon sa li tanporè. E selon yo menm, paske gen plizyè rekou posib, paske desizyon sa se yon chanjman majè nan sistèm dwa dazil la, paske anviwon 40 lane yon kongrè te mete lwa azil yo an plas, e sa se yon pwoblèm li ye, yo vle ke pou ta kase desizyon sa. Ebyen, an nou swiv, e nou espere ke kèlkeswa modifikasyon ki fèt nan bagay yo, n ap pote enfo pou ou, pou nou kapab fè w konnen kijan sa ap fèt. N ap envite w ankò abòne chanèl la e pataje enfòmasyon yo, pèmèt ke tout zanmi w konnen. Tchaw tchaw, a la pwochèn.